Bonjour tout le monde, sa fè lontan ke nou pa wè m, sa fè lontan ke m pa fè videyo. Dikou m te di konsa ke m ap fè yon ti videyo espesyal pou nou. Sitou ke mwen nan yon nouvo tranzisyon, yon nouvo pas. Si n ap swiv mwen sou Instagram, sou Facebook, nou pwobableman gentan konnen ke mwen plizoumwen ap fè yon sòt de tranzisyon ansanm avèk cheve m. Donk, pou sela, mwen mete locks e mwen te jwenn anpil nan nou poze m kesyon, kòman mwen fè l, kòman mwen mentni l, kiyès ki peye m, etsetera. Lè moun ap mete locks, anfèt, jeneralman ou vin rive yon moman kote ou oblije aprann li pou tèt pa w, e mwen, mwen vrèman nan debi kote m ap aprann li pou tèt mwen. Donk, mwen te deside pataje ansanm avè nou kòman ke mwen fè l, kòman ke mwen mentni l, m ap fè yon seri de videyo ansanm avè nou. Donk, sa se premye pati nan videyo yo kote m ap montre nou kòman mwen fè pou mwen mete locks sa nan tèt mwen. Donk, si nou renmen l, nou ka like li, pataje, kòmante, etsetera. Fè m konnen sa nou renmen e kisa nou ta renmen ke mwen fè pwochèn fwa pou nou. Donk, san pli tade, mwen envite nou wè videyo sa a. Bizou! Lè mwen te deside pou mwen fè kwafi sa, mwen te gentan kòmanse penyen tèt mwen, donk dikou sa ba nou yon ide apeprè de kòman cheve a te ye anvan. Mwen itilize 4 pake alonj an gwo de 2 koulè diferan, yon koulè nwa epi yon koulè ki yon jan wouj, m pa vrèman konn kòman yo rele l. Mwen mete pomad nan cheve an, epi peny, sizo, etsetera. Donk, anvan mwen kontinye, mwen vle di nou ke mwen pa yon ekspè, sa se jan ke mwen penyen cheve pa m, sa se katriyèm fwa ke m ap penyen tèt mwen, donk mwen basically ap aprann toujou. Donk, m pa vle di nou ke jan m fè l lan se konsa ke yo fè l, men se konsa ke mwen, mwen fè l e jiska prezan li mache ase byen. Donk, anvan ke mwen kontinye, mwen toujou pase pomad nan kò cheve m, mwen te idrate cheve m depi lavèy, lè m te lave l. Donk, mwen jis mete pomad nan cheve an pou cheve an ka byen idrate anba li. Epi, mwen koupe, anfèt, mwen pataje li jan m vle penyen an, epi mwen ajoute alonj yo. Mwen mete 2 pyès alonj, paske mwen te vle pou alonj mwen parèt yon jan thick, pou l parèt yon jan epè, m te vle pou dread mwen yo parèt yon jan epè. Men gen de lè m konn fè l, m konn fè li parèt piti tou, li parèt fen tou. Donk la, mwen woule l nan rasin nan, epi mwen kontinye woule l nan tout kò cheve an, jiskaske mwen rive nan pwent lan. Epi lè mwen rive nan pwent lan, mwen just mare l. Donk mwen twouve ke se yon kwafi ki ase fasil, ou just woule l, m twouve l pi fasil ke lè w ap penyen trese. Ou just woule alonj lan nan tout kò cheve an epi ou fè yon jan ou asire w ke cheve pa w pa parèt. Donk pou mwen l yon jan difisil paske tankou jan m di nou mwen pa yon ekspè epi cheve m jòn donk lè l parèt, lè m penyen li toujou parèt. Donk la m te vle moutre nou dènyè pati an paske basically n ap ka wè kòman mwen fè pou mwen ajoute cheve wouj lan. Mwen kòmanse avèk nwè lan paske mwen te vle fè rasin cheve a yon jan parèt nwè epi rès kò cheve a plizoumwen parèt wouj. Donk mwen kòmanse woule nwè lan nan rasin nan. Epi apati de yon kote, anfèt lè m rive, m pa nan mwatye, men lè m fin fè kèlke, yon ti kantite, epi apati de yon kote m rive, mwen ajoute wouj lan. Epi mwen ajoute yon tranch wouj yon premye fwa, yon tranch wouj yon dezyèm fwa, mwen asire m ke cheve m pa parèt. Antouka, m fè sa m kapab pou cheve a pa parèt. Epi mwen woule l. Donk pa bliye lè n ap woule cheve an, se vrèman pou nou woule l sere, sere, sere. Pa fòseman nan rasin nan, tankou mwen poutèt pa m, m pa ka woule nan rasin nan pou l sere. Men vrèman lè w ap woule nan kò cheve an, woule l sere pou non sèlman dread lan ka kanpe, men tou pou dread lan ka kenbe, men tou pou l ka sanble le plis posib avèk dread natirèl yo. M pa konnen vrè moun ki gen dread yo. Lè w fini, w annik just koupe pwent yo, se konsa m fè l, epi apre sa nan fen an mwen just boule l, tankou lè w mete alonj nòmal. Donk ou boule l ansanm avèk yon balèn, m pa t montre nou pati sa, men nou wè. Donk, vwala, se Wendy, tankou jan mwen te di nou, mwen espere ke nou te renmen videyo a, mwen espere ke nou aprann de li tou. Donk, tankou jan mwen di nou, pa bliye si nou genyen nenpòt ki kòmantè, si nou gen nenpòt ki demann nou ta renmen m fè pou nou, paske mwen pa tèlman yon moun ki renmen fè bagay nan cheve. Se pa tous. Anfèt, mwen fè pou tèt pa m, but m pa tèlman fò nan pataje ansanm avèk nou. Donk, se vrèman yon pwosesis, like, vrèman yon process pou mwen, pou m ap aprann kòman pou m fè pou m pataje ansanm avèk nou. Donk, nou menm fòk nou gide m, di m sa nou renmen, kisa nou pa renmen, sa nou ta renmen m fè pou nou, kisa nou pa ta renmen m fè pou nou. Epi mwen menm, m ap aprann an menm tan, epi m ap eseye fè yo pou nou. Donk, mwen espere ke nou te renmen videyo an. Si nou vle swiv mwen, pa bliye nou ka toujou swiv mwen sou Instagram, Facebook, Twitter, e nou ka abone nou a paj sa. Donk, pou nou ka gen plis notifikasyon. E, donk, vwala. Mwen ap wè ansanm avèk nou pou yon pwochèn videyo. Bye bye!